Amèn. Bon, depi maten, m ap pale avè w, mesye. Mwen pa gen anyen pou nou, mwen. Hey! Rele ti dam sa tanpri. Kenbe l pa kite l demen se. Konte sou mwen Bondye. Move. Chita la m ap vini tande. M pral kote yon moun. M ap vini koulye a tande. Cheri, ou konnen, lòt jou, lè m kite w la, mwen di w mwen pran lari kote pastè a. Mwen soti nan wout la, la m koute w la, men pastè a avè bòs la. E vre? Oh, oh! Mwen wè m tande sot nan makèt, m wè de valiz nan men, sekirite dèyè do. M rete m sezi. Kisa l fè lè Oh, lè m ap pale avè l, li fè tankou li pa rekonèt mwen, li pa rekonèt moun konsa. Konsa menm? Oh, m rapid, m al kote pastè a. E nan ka sa, kisa pastè fè? M t al kote pastè a, m al kote pastè a, pastè a di m an nou tounen, m al kote, m al moute kay la. Kounye a ou pral moute kay la? M moute kay la. Lè m rive, oh! Yo manke tchwe pastè nan men. Yo bat pastè? Yo bay pastè yon so, pastè tonbe. Mwen pran randevou jodi a, m reve. Ebyen, yo te ka bat ou lòt bò a tou. Non, yo pa t ap bat mwen paske m pa fè gwo nèg avè w. Men cheri, ou konn sa k pase? An nou, n ap bat pou nou rete byen viv. Pou nou pa fè tankou moun sa, tande. Alo, pas. Wi, alo frè m. Wi, m ap tann ou wi jodi a paske ou konnen randevou nou. Pa bliye mwen m nan anba ti kay la la sou pye nan lonbraj la m ap tann ou. Wi, wi, pa gen pwoblèm. Ebyen m ap vini, m ap vini. Ebyen dakò. Wi, m ap tann ou nan ti kay la m ye. Nan lonbraj la la m ap tann ou. Ebyen oke. Dakò. Tchaw. Ya. Pastè a rele m la. Dakò cheri, ale kote? M gen yon randevou pou m al fè yon ansanm avèk li. Ale kote? Pa mize. Non, m pa mize cheri. Dakò. Mesye. Sa di yo manke tiye pastè la Jezi. Mwen menm papa m pap bat pou m fè tankou moun sa yo. M ap rete pou m viv avèk mari m. Menm ke l pa gen lajan, m ap reziye m rete ansanm avè l. E kòman madanm nan ye? Madanm nan pa pi mal. Ou konnen nou te gen yon randevou vrèman. Se sa menm mwen la. Se ki sa n ap fè? vin la, mesye. Vin la. Kote w ap prale? Kote w prale? M te kwè w pa travay la ankò. Se anfas la, m bezwen la, se anfas la, m pral kote la. Non, w pa ka wè. W a mande, w a mande pou. La m bezwen, mesye, nou ka fè m fon ti bagay. Bon, nou konnen se menm nou menm nan, se la m t ap travay, mesye. Yo, kòman sa menm? Sa n ap fè? W ap rele oubyen? Yo, m pa t ap rele pou ou non, nèg. M pa konn si pa gen zam sou ou, nèg. Non, monchè, bon, ou konnen m pa gen bagay sa, ou konnen. M pa gen zam, monchè. Gade sa k nan valiz la. Valiz la pa gen anyen, monchè. Pa gen anyen, w ap di mwen kwè. Valiz la pa gen anyen. Non, kenbe valiz la, ay. Non, valiz la pa ka deplase, monchè. M konnen. M pral jwenn avè l jodi a, m konnen. Swa m fè bal pou li oubyen m fè l kite manti. Di m non, kijan w ap pale konsa? Kisa w gen ak sèvant? Manzè landjèz twòp, fò m fè l kite landjèz jodi a. Non, m pa kwè sèvant ou moun konsa non. Bon, se mwen ki di w, se mwen ki pou di w, monchè. Bonswa. Bonswa. Wi. Ou menm menm lan, kijan w fè manti konsa? Sa vle di la, madanm ou vin mande m kont, ou vin mande m kont ankò. Apre sa w fin di m, apre ou vin mande m kont bò isi a ankò. Bon, kijan w fè landjèz konsa menm? Ki moun ki landjèz la? Gen soumoun pase w? W ap di men gwosè moun dam, kisa m te fè pou ou? Lè madanm ou te vin la, li te vin mande m kont. Kisa li menm fè pou ou? Hein? Sa vle di pou dat m marye ansanm avè madanm mwen, depi nou timoun nou ansanm, kounye a ou menm ki mete m nan, ou mete m nan deziyon ansanm avè madanm mwen. Ou pa t konnen w te marye? Ou pa t konnen w t ap travay yon kote, w t ap defann sa w ap defann nan, lajan w ap defann. Ou pa t wè kòman w te pale avèk patwòn, madanm patwon. Mwen t ap madanm mwen, li pa janm, m pa janm leve men nan vizaj li, ou menm ki fè ba m kou lòt jou. E nou menm ki chaj, ki al dèyè, kite m fè travay mwen dèyè, nou pa kite m fè travay nou vin rele m pou moun ki byen. Se twò byen, mesye a twò byen. Bon, se lakay moun w ap travay ki pou eklere konsa. Kijan w fè eklere konsa menm? Kote w t ap travay, mande w? E ou menm, kote w t ap travay? Men m pa t ap fè menm djòb ansanm avè w. Sa m ba w regle pou mwen? Mwen m pa toujou la, m toujou kay patwon wi. E ou menm kote w ye, ou nan lari? Wi, m nan lari a, m ap tann Bondye, m ap tann Bondye. Grangou, grangou la k fè w vin la. M ap tann Bondye. Grangou, grangou k fè w vin la. Gade, swa m fè w kite, swa m met dòmi nan je w oubyen m fè w kite manti. Yo vire nèg fè sa w konn. Vire. Non, fòk konn kijan w pale. Non, non, non. Non, sòlda, sòlda nou ye, se nou pa, mwen pou nou di nou ki manti ay fè sou mwen, wè. Non, non, non. Bay madanm mwen sa menm ki ansanm avè m wi menm. Wi, men nou konprann, men fòk sa konn, fò eseye konprann. Madanm lan ale, bay pa janm fè depi nou timoun ansanm, bay la, la menm nan sa. Nou e fè sos mesye. Non, sa bon. Kote m jwenn manzè m ap fè bal pou li. Non, pa fè sa. Ay moun? Mwen menm wi baz. Bon, ou pas. Bon, mwen ye. Sa gen la mesye? Ok, sa nou gen mesye? Kidonk baz, ou konnen ke depi yon 2 tan pou jwe ke nou te pran yon angajman, te marye m ansanm ak madanm nan. Kidonk baz, yon ti diskisyon arive lakay la, madanm nan kite kay la, nan 2 semèn li kite kay la. Mwen, m ap chache l madanm nan toupatou. Paske li pa rele m, m pa janm konn kote l ye. Se apre epi frè Jòb vin esplike m li wè madanm mwen yon kote lakay yon bòs. Epi se konsa tou li akonpanye m. M al chache madanm mwen paske se pou mwen li ye. Lè m rive epi m jwenn madanm nan vrèman. M arive pou m rantre pran madanm mwen. Sekirite l gen nan lakou a arive pouse m, bat mwen, lage m atè baz. Kidonk baz, se poutèt sa ke m vin chèche w pou w kapab ede m nan ka sa. Wè, pwoblèm wi la. Pou madanm nan kite kay la, petèt yon ti diskisyon oblije kite kay la. Madanm nan kite kay la baz. Bon. Kòm ou vin chèche m, m pa ka fè tèt di non, vin ann ale. Ban m al wè kòman sa ye. Mesye, pwoblèm wi la. Menm manje pastè Bob pa ka manje non pastè. Manje tou wi. Pou madanm nan. Pwoblèm, pwoblèm. Ay! Ankò sa nou bezwen? Se sekirite sa ki te bat pastè Bob la. Se sa? Men mesye, nou pa respekte lè yon moun marye, mesye. Pou madanm li a. Kòman sa, timoun? Nou ka fè mwen bòs la la kote nou? Non. Nou pa kapab. Se sa mwen. Non. Nou bezwen tounen. Ou toujou ap pran pòz a figi long la epi w al rele yon moun ou ap. Tú vas a pagar, tú vas a hacer nuevo contrato. Un nuevo contrato tú vas a hacer. Bonswa. Kòman ye? Anfòm. Kòman ka mande? Kiyès moun sa? Ki jan sa ye? Yon pastè. Yon pastè? Men ki rapò m pa dwe pastè? Ebyen ale non pou wè sa pou moun nan fè w ale. Men cheri kòman pastè ap vin nan men. Ok pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. E mwen deplase m anpil. E. Gade, m pale w. Ou gen zam nan men w? Met yon zam, m pale w. M pa ka soti konsa, m pa gen rapò avèk moun. Ou an amè ou pa an afè ou pa ka soti konsa. Anben, se tou nòmal. Men mwen m pa ka vin mande m pou moun konsa. Sa w fè w ap soti konsa? M pa t rete la. M pa konn anyen. M pa prale non. Dakò, m ap vini. Hop la. Sa k pase? Anfòm. E se ti mesye sa yo wi ki kite m di ke yo gen zòd pou mwen vini la, m pa konprann. Esplike m non mesye. Wi pas. Nou jwenn eskandal sa nou la menm, ke madanm mwen kite kay li. San li pa otorize madanm mwen, te poze madanm mwen kesyon, ki sa k fè l rive la, li annik pran madanm mwen, li rantre lakay. Mwen vin chèche madanm mwen, mesye sa yo kenbe m la, yo trakaze m, pouse m, lage m atè. Tout bon wi? Oh, pas, lè m di sa se pou madanm ou an wi? Pou madanm mwen, sa fè m al chèche sekirite pou madanm mwen. M al chèche jis pou papa m rekipere madanm mwen. Ni bòs la, ni sekirite a, tout sou tirèz yo ye. Eh, gade yon bagay m ap di w byen. M ka konprann yo pouse w tonbe, sa ka rive, m pa gen pwoblèm avèk sa. Mesye sa yo se la y ap travay. Yo gen pou yo fè sa yo gen pou fè. Men ou pa ka pouse pòtal pou w antre konsa sanzavwa e yo pa ba w pèmisyon pou w antre. Eskize m. Enposib. M te poze kesyon anvan, m te mande eskiz anvan. Ou ka mande eskiz pou w antre, men si yo pa ba w pèmisyon pou w antre, w ap sètoblije kanpe deyò. Ou konprann? Wi, sa yo di w la, bon, m panse, kòm yo menm yo di s on dezòd, men mwen panse pa m s on reyalite ke m ka fè tèt mwen konfyans, m pa wè sa pou, m pa pran sa pou dezòd, paske tout moun la, m ka panse s on gason yo ye, m lakay mwen, yon dam ap pase, m rekonèt dam nan deja, m rele l, m fè ti konvèsasyon ansanm avè l, nou chita, nou pale, e ke e pa t yon moun ki te di m konsa, a, Si l te pwouve tèt li, te fè m konprann ke li gon mari lakay li, m pa t ap ensiste l. M rele l, li chita lakay mwen, nou pale, epi li asepte ansanm avè m. Te gade m gade konsa, li vin jwenn mwen. M pa wè nan ki fason, ki rezon m ta wè se yon dezòd pou m kreye nan fason sa. Bon, antouka, mwen menm, mwen menm m konnen moun pa marye pou pèdi, ni pou tout bagay sa yo. Antouka, m konnen nou te marye, nou te marye pou lavi. Tout sa Bondye mete ansanm pa gen anyen ki ka separe. Antouka mwen menm reyalite a se sèlman fi a m ta renmen wè nan moman an. Èske li posib m kapab wè fi a? Bon, pou madanm mwen li posib ou kapab wè l men m panse mesye te wè l yo fè ti pale ansanm avè l deja kòm ou parèt yon fason diferan de tout lòt yo m ka voye chaje pou ou. Li se chèf nou. Se li menm ki marye m ak madanm mwen. Se tou nòmal. M pa gen pwoblèm avè sa. Li ka chèf ou, li pa chèf mwen. Men kòm m wè l parèt tankou s on moun li pale ansanm avè m, Pa gen pwoblèm, m ap voye al chache madanm mwen. Wi, men li se chèf madanm mwen ki la. Bon, sòf ke madanm ou ka, si se madanm ou ye, li ka idantifye ke li menm se madanm ou, epi sa k fèt. Talè, m tande w di yon bagay la. Kòman madanm ou an? Wi, madanm mwen. Se ou ki te marye ansanm avè l la? Bon, m panse pa, m pa bezwen marye avè yon fi non, se madanm mwen. Gade yon seri de nèg mesye m pa konprann. Pouki w ap montre mwen konsa, frè m? Pouki w ap montre mwen konsa? Men m di men li ap vini. Madanm mwen, se li menm m te chache a, madanm mwen. Madmwazèl, ou menm ki nan tout bagay sa yo, zanno, tout bagay, yon ti moman. Ki bagay yo? Ou pa ede nou, sa chèn, zanno, tout bagay. Pa ede nou, sa nou genyen. Se sa k chemen verite a. Li se chèf nou ki te marye nou ansanm. Devan l, ou te leve men w, ou te prete tout sèman. Ou te di nan bon tan kòm move tan, n ap toujou ansanm. Yon ti senp bagay konsa, men nan etòy. Men kijan w lage l. M pa gen moun pou k okipe m. Li se chèf mwen. Tann mwen, de kisa nou vle pale la menm? M tande chèf. Ki chèf li te ye la? Kote chèf sa te soti? M te prete sèman. Kòman sèman sa te ye menm? M te prete sèman pou m te rete, pou m te rete ap manje kisa, kisa? Ap manje farin blanch avè w? E kisa yo rele prete sèman, cheri? An? M pa fè blag. Deplase devan pòt lan la anvan m ranvwaye nou la. M tande prete sèman, kòmsi. Antouka, nou pa bezwen pale anpil. Se ou m vin chèche pou nou ale. Ya pa gen okenn pale anpil, misye ap soufri pou ou anpil, se ou mwen m vin chèche. Ann ale, ya. Ann ale ki bò?